Bonjou tout moun. Melanie Peter cheri, kòman w ye? Mwen menm, m ap redi nou ankò. M tande gen moun nan Facebook lan k ap di yo Maricena te joure moun. Bon, je nou chèch anpil. M te kwè nou menm se sa n ap mache fè. Te gon atis Facebook ki pa mache te joure tout moun? Vè kèlè? Vè kèlè? M te kwè nou tout nèt. Bon, nou an gwoup wi. N ap rele moun pou joure moun ki nan gwoup nou. Ki es sa tande? Mwen, mwen di nou sa. M pa konn desann drapo m non. M pale nou. N a chwazi si nou vle kite drapo a mare nan pye, nou si vle drapo a mare nan ma oubyen n pa vle l mare. Mwen m ap di nou sa, anpil nan nou sou Facebook la, se chyen ki bezwen zo devan pòt ka bouche. Mwen menm, m pa bezwen zo nan men nou youn la. Pa gen nou youn la ki ka mete manje nan bòl mwen. M ap redi nou sa ankò, avan nou monte Facebook, vin joure moun, make sure nou voye zye nou gade kanè bank nou. Make sure nou voye zye nou pou nou gade nan sikonstans n ap viv. Mwen m ap redi nou ankò, m pa bezwen anyen nan men moun. Epi je nou chèch sou Facebook la. Nou tout anvan anyen n ap pran non Blondedy, oh, Blonde, se Blonde. Wi, chak moun gen atis pa yo. Sispann kouvri tèt nou anba drapo Blondedy an pou nou vin anfas moun. Vini dwat. Sispann mete drapo Blondedy devan nou. So, mwen menm mwen di w m ap sipòte atis lan. Blondedy vin jwenn mwen nan Facebook ak tout ti zanmi m. M ap sipòte atis lan paske m vle e pa pou kras. Se pa pou anyen m ap sipòte atis la. So, afè m tande gen moun k ap di m te joure Blondedy. Bon, nou menm, gen moun la k pa t di Blondedy betiz pase sa m pa konnen. Nou bezwen m raple nou. M ka raple nou si nou vle. Men, men, tout bèt jennen mòde, yo fout nou deyò yon kote. Tout moun chèche kote y ale, e pa deyò yo te fout nou. Se deyò yo te fout nou nan Ti Mamoun, epi nou tout, mwen menm se premye moun wi ki te vire do m nan Ti Mamoun. M te, kisa? Bon m di nou, parèt klè tande. Pa kache dèyè moun pou nou voye wòch, parèt klè. Epi m granmoun, mwen fè sa m vle. M pa ret avèk pesonn moun la sou Facebook. Mwen menm, on sèl bagay m wè gen nan nou, n ap mache avèk valiz betiz nou pou nou vin di moun betiz. Mwen, ki mele m avè nou? Ki mele m avè nou? Bon, kounya la m ta rele nou la, m ta di nou men zo nou t ap pran. Ki mele m avè nou? M tande wi, Marisina mache joure tout moun nan nèt la, menm jan avè w ti cheri. Menm jan avèk Harrison Saint-Fleur ak Mouya ti cheri. Menm jan avèk tout atis Facebook yo ti cheri. Menm jan avèk nou. Fòk je n ta chèch anpil pou n ta kache dèyè drapo inosan. Pa gen okenn atis Facebook la, m pa retire youn ki inosan. Tout moun nèt la, ki gen moun ap gade yo la, tout fucking pase sou do Blondedy. Tout nèt se sou do Blondedy. Lè nou te nan Florence, nou te konn jwenn moun? Nou pa t konn jwenn moun. Se nòmal, oh, oh. Se nòmal, m gen dwa sipòte atis mwen. E pa gen moun ki ka fè m mal men non Blondedy. Mwen, Blondedy te vin jwenn avèk tout ti zanmi m nan Facebook. Of course, lè Blondedy fè yon reklam pou mwen, moun vide sou mwen, m pa gen men pou m vann. Se pou m gen sa rekonesans. M gen zo nan men m, m pa vin sipòte Blondedy pou zo. Anpil nan nou. Jounen jodi a mwen ap vin, wi, Marisena. Marisena, retire non m nan bèk nou, tande. Retire non m nan bèk nou, bann ipokrit. Nou menm ki la, bon, nou tout se moun k ap mache joure moun. Epi jounen jodi a nou te gentan pi bon moun. Vè kèlè? Vè kèlè? Vè kèlè? Mwen m ap di nou sa, m pa konn al joure moun, apre sa m ap rele moun nan, tande non, voye 200 dola ban mwen nan. M pa fè bagay sa yo, cheri. M travay twò di pou sa. Mwen di nou sa ankò, m gen kòb nan men m. Kòb ki pa ret ak kòb. M travay nan peyi a. M gen kòb nan men m. Kounye a, e vre, nou t ap ri, nou t ap ri, Blondedy ri nou yè swa. Wi, ou te joure Blondedy. Wi, nou menm nou pa t joure Blondedy menm. Achiv yo la, nou pa t di l kaka menm. Nou pa t di l kaka menm. Nou pa t di l kaka. Nou pa t vin la, nou pa t vin di l kaka. Epi je nou chèch. Si gen moun ki di Blondedy plis kaka e nou menm. Kwè m si nou vle, including Marisena. Including Marisena. Ban m di yon ti bagay. Kòm mwen di Blondedy sa yè, veye kote w ap met pye w. Veye kote w ap met pye w paske se yon pakèt bann trèt nou ye, se gade n ap gade siksè l pou nou mande l. E depi Blondedy, chak depi Blondedy pa ba nou, chapo a vire. Mwen m pa bezwen Blondedy ban mwen. M pa vin mande, e pa mande m vin mande, e sou Facebook mwen menm. M pa vin mande nan Facebook la la. Epi lè fini, banm di nou konsa, pa kache dayè rido inosan. Se lontan, lè pat gen Facebook, lè pat gen social media, se lè sa moun te ka kache dèyè rido inosan, yo pat konnen zak nou, men kounya zak nou la nan YouTube, mezanmi, si gen moun ki di Blondedy plis kaka, m kwè se nou menm. Aprè Ralph te fin vini, vin jou, vin vini, vin fè buzz li sou Blondedy, m te kwè nou menm se pil nou te fè ansanm avè l pou n te joure l. Including Maricena, fò nou gen kouraj, pa kite grangou pike nou pou n bliye ke, pou n bliye ki zak nou. Pa kite move lavi fè nou bliye zak nou. Mwen menm m pap janm bliye zak mwen. Menm jan kounye a la m kanpe m anfas ti mamoun. M pa bliye zak mwen. Gade, fò nou gen some pudeur, ok? Men gen kon di abitan Akayè, gen pidè, tande. Men gen pidè. Ah, ah, e vre? Ki moun la k pa t joure Blondedy? Moun ki pa t joure Blondedy, moun ki pa pase sou do Blondedy pou yo fè moun nan, vin la, vin voye premye kout wòch la. Epi lè fini, kolangyèt manman moun k ap di m ki moun pou m pale ak ki moun pou m pa pale. Ou tande m? M fout ap sipòte yon atis, m pa gen moun m ap sipòte. Ou tande mwen? Pran men nou avè m. Pran men nou avè m. Pa m di nou sa, se kapab ki ka frekan. Ok? E kapab ki ka frekan. Mwen m son kapab mwen ye m gen dwa pou m frekan. Son kapab mwen ye m gen dwa pou m frekan. M pa bezwen bakòp. M pa bezwen, ban m di nou ti pawòl. E sa fè m rete nan limit mwen apati dojoudiy. M pa nan rans avèk nou. Sa nou ka fè pou mwen? Mwen m konprann jwèt ki jwe, m konprann jwèt k ap jwe a wi, n abitye fè m fè l. M konprann jwèt k ap jwe a, nou konprann enbesil mwen ye. Talè m ap vin avèk rezime sa k pase yè swa. Nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè, yon ekip trèt nou ye, nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè. M te kwè, bon, mezanmi, nou ta fè yon lòt moun sa, mwen Maricena. Bon, m te kwè e nan mitan nou m ye. Bon, se abitid nou sa, sa nou fè la yè swa, m te kwè se abitid nou sa. M te kwè se abitid nou sa, voye moun al joure moun. Epi lè fini nou pran pòz inosan nou. Ah, ah, fè respè nou avè m, tande. Fè respè nou. Ou wè m te di m pa vin reponn moun la, m pa bezwen tan. Bon, dayè, pa gen moun la k ka fè moral mwen. Pa gen yon atis Facebook ki ka fè moral mwen. Ou konn sa k fè pa gen yon atis Facebook ki ka fè moral mwen? Paske tout atis Facebook yo se menm kaka. Paske nou tout nèt se sou fucking do Blondedy nou pase pou nou rive la. Ok? Depi nou monte la, nou pa jwe mizik Blondedy, nou pa ka fè 300 moun. Fout merde! Kou nou wè n ap tonbe, nou pran non Blondedy pou nou ap vini. Ah wi, Maricena te joure tout moun. Wi, m fout joure tout moun, menm jan avè nou. Lè nou vin la nou menm, se pa antre nou antre nan koko fanm nou chita pou nou di yo betiz, se pa abitye, e pa sa nou abitye fè. Mwen di nou sa, m gen zo nan men m, bòt devan ka bouche sa, pa gen zo k ap bay. M p ap bay zo ankò. Lajan m pou mwen, m fè sa m vle avè l. M griyen koko m bay nèg pyafe nan koko m e lajan m. Mwen fè.